Yo voye yon pastè Miragwàn anfas mwen an, men l on ti legliz, an bwa ti legliz la te ye. Apèn si te gen yon senkantèn de chèz anndan an. Le dimanch maten, se prèske yon pakèt timoun k ap bat men, potko gen afè. Lè pastè a rantre Miragwàn, li wè sa. Misye se yon pastè ki pwogresis. Apre 6 mwa, legliz koumanse twò piti, legliz vin ap kraze. Men gen yon lòt pastè pi wo a, gwo potanta, ki gen yon gran misyon. Misye gade l wè sa, li p ap pwogrese, tèt li vin cho. Gon lè m ap pase nan machin mwen, misye rete m, pastè a rete m. Li di, Ajimal vini m pale w. Misye di m, ou genlè pa Ajimal ankò. M di l, kijan pas? Li di m, bon, ou la anfas ou a, ou kite nèg la sot byen lwen, vin ap fè gwo legliz anfas ou la a, ou pa kouri dèyè l. Ou tande yon pastè k ap di w, k ap di w malfektè sa wi. Yon pastè k ap di w malfektè wi. Si m genlè m pa malfektè ankò, kouman m fè kite lòt pastè a vin ap agrandi legliz anfas mwen an? Ah, si w pa pwason, se sa w ap di wi. Si se pa bon pwason wi, se sa w ap di wi. Yon pastè k ap di w malfektè, kounye a, misye vin mete yon bagay nan tèt mwen, misye vin fè m wè legliz la pran dwa bati anfas mwen an. Yon pastè wi, yon gwo evèk wi. Kounye a m di misye kisa m fè? Se pa mwen ki ba nèg la kòb. Tè pa pou mwen. Èske m ka di nèg la pa di legliz? Misye di a monchè, ou ka pèsekite nèg la. Pastè a ka di m sa wi. M di misye men sa m ap fè, m ap ba misye degoutans pou l pa ret nan katye a. M pral pentire kay li ak watè pou m kouri dèyè l. Misye di monchè l ta bon wi si w kouri dèyè misye. Lòt pastè a di m li ta bon. M al dòmi. M di misye a inè m pral fè travay la, m al dòmi. M di misye a minwi m pral fè travay la. Misye gade l wè m, li pa wè m a minwi. M tande yon moun nan baryè m nan k ap frape. Lè m tande m wè se vwa pastè a ki vini. Apa w bliye travay ou te pral fè a? Pastè a vin leve m fè m sonje. M leve nan nwit la. M chache yon vye bale, m lage vye bale a. Lòt pastè a mare yon penso ak pay bale yo ban mwen. Lòt pastè a k ap travay avè m konsa wi. Pou m al pentire kay lòt pastè parèy li a. Kounye a m te gen yon vye watè nan lakou m nan, m pran yon vye mamit, m plen l watè santi. M ale m pentire tout pòt kay pastè a, tout fenèt kay la nèt, m pa di yon nen a twalèt. Misye al lakay li, m antre lakay mwen. Demen 5 è di maten, m tande yon bri deyò a. Madanm mwen leve m, li leve non. Ou pa tande sa k pase deyò a, m di sa k genyen? Yo pentire kay pastè Septimus la twalèt wi. M fè oh se vre, moun sa ap gen madichon. Pase moun lakay mwen pa konnen si se mwen k fè travay sa a. Lè m parèt, m jwenn lòt pastè a sou tèt Kafou Lakwa. Misye fè m konsa. Misye di m, travay la bon, travay la bon. Lòt pastè a k ap di m, m byen travay. Tout fidèl pastè a reyini, yo netwaye kay la, yo dezenfekte l. Misye fè yon jèn. A midi, pandan m lakay mwen an, m tande pastè k ap priye nan jèn nan. Li di, Letènèl, m mande w pou moun sa k fè aksyon sa a, pou l konvèti, pou l pran konsyans. Nan kè m, mwen di, apa misye fou, misye ap pale pou l konvèti. M di, wa gentan konnen konvèti, m ap konvèti pou ou. Apre 8 jou, Letènèl kanpe, l di, monchè, men aji mal, monchè. Se ti towo w ye, kòn ou soude, kòn pa m pa soude. Ou pa ka mete men w sou sèvitè m nan. Yo envite m pou m al fè yon kanzo. Yon kote yo rele Difou, m ale ak yon sekretè m. Lè m ap tounen, konnen lè ou fè kretyen, se moun k ap sèvi Bondye, sa k pa sa, Letènèl ap frape w kanmenm. Lè m ap tounen, m pa wè sa pou m fè. Gon mesye yo rele Moyiz ki gon gwo magazen, li vann fèt, tout kalite bagay tòl. A inè di maten, m pran fè, m pete pòt kay nèg la. M vòlò fè, m vòlò siman, m vòlò klou, m vòlò mato, m vòlò goyin. Ajimal k ap fè sa a wi. Ou pa gen dwa betize a sèvitè Bondye. Sekretè m nan m ba l 10 ba fè. M di di misye pote sa, misye ap tranble. M di gad kay misye, misye pè, misye p ap vin pran fè al kouri. Mwen menm m pran senk ba, m ap trennen, m met klou lan pòch mwen, m met goyin, m met mato, m met mato a lam, m vòlè yon pakèt bagay. Misye gentan pase devan kazèn Kafou Deriso a anvan m. Sèjan atle misye inè di maten pou ap pase ak yon fè devan yon kazèn. Yo rete misye, yo di, o, lè sa a, ki kote w fè vòl sa a, ti papa? Misye di, non, m pa vòlè non, se mèt Ajimal ki ba l yon fè pote. Sèjan fout misye yon sèl kalòt, li di misye fou, apa w ap antrave sitwayen an. Ou konn ann Ayiti, lè w sitwayen ou pa ka vòlò. Se sitwayen 2 pou vòlò. Lè w sitwayen 1, ou pa konn vòlò, sitwayen w ye. Mwen menm, mwen gen fè tou, mwen dèyè m ap vini. Ou konnen solèy kouche, m ap trennen fè a, fè a fè ouwa, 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 ouwa. Se madichon pastè a k dèyè m wi. Yo koumanse antre nèg lan ba baton lan kazèn nan. Misye se non m l ap site. A, sèjan vin gen pwoblèm, li rele kapitèn nan k anba lavil la. Li di m kenbe on vòlè, se non misye Ajimal l ap site. Kapitèn lan leve, l rele prefè a, rele depite a, di, a, gon pwoblèm lan vil la la wi. Gon non gran nèg ki site lan vòlè. Tout otorite yo moute vin wè si se vre. Mwen menm, m ap vini. Fè m lan menm, m ap trennen l, m ap vini. Ou pa gen dwa mete lang ou ni men w sou wen Letènèl. Sa pa egziste. Lè prefè a gade l wè se mwen k ap vini, li di, mesye, se mèt la vre ki fè yon fot. Mwen se yon elèv mwen ye, dikte a m pa t aprann e m fè fot. Mesye yo pran mi antre avèk mwen, yo di m y ap mennen m al dòmi, m di mesye yo non, madichon dèyè m di non fò m rete. Lè l vin katrè pral nan senkè di maten, bwi kòmanse kouri lan vil la, yo kenbe Ajimal lan vòlò. Se lè sa a m vin wè se vòlè m ye wi. Jiska senkè di maten, lè moun kòmanse reyini, bri moun ap tonbe kriz. Lè sa a m vin wè se vòlè m ye, se yon kay mwen te kase. Je m vin klè. Tout lè m ap kase kay la, m pa gen konesans sou mwen. Madichon an pare m! Mesye yo pran m, yo mete wòb fanm sou mwen, yo met zanno lan zòrèy mwen. Kapitèn, depite, tout nèg yo vini. Kolonèl Okay la gentan antre, Fayaz Jean Pierre antre, yo di m Ajimal vòlò, tout chèf vini. Yo pase, m pase pa bwa, yo mete m nan machin prefekti a, e antre Pòtoprens avè m, yo vin sere m Pòtoprens. Levanjil la mete m deyò. Letènèl di, m pa ka mete w deyò nan lajan. M pa ka mete w deyò nan pouvwa. Prezidan w pou ou, depite w pou ou, chèf ou pou ou, men mwen menm m ap retire w nan figi sèvitè m nan Minimi. Letènèl fè m fè m al avili tèt mwen, m kase yon kay. Sa pou m ta fè 10 ba fè gran nèg kouwè m. Men Bondye desann ou. Lè w leve tèt ou devan Letènèl, li di w bese l. Se sa k fè m di pastè Eklezyas li pa bezwen pè. Tout nèg k antre anndan kay li yo, si yo pa konvèti, y ap mouri. Se pou yo konvèti pou yo temwaye. Se sèl sovè yo genyen. Konvèti pou temwaye. Pou vin la nan tabènak la, di se mwen ki te antre, se mwen ki te pete pòt la, se mwen ki te pran tèl bagay pou lesyèl efase peche sa pou ou. M rive Pòtoprens kounye a, madichon dèyè m toujou wi. M achte yon kay Mon Repos 42. Men kay mwen, men kay yon pastè. Ha, Letènèl k ap voye m toujou al atake wi. Lè m rive, pastè a se yon kay lan fème li menm. Mwen menm m pwopriyetè, m gentan achte. Misye gon ti legliz nan kay la, apèn si gon 16 moun. Men lè misye ap preche, l ap di, sispann tounen kòk kalite, sispann tounen kwe kochon. Bon, lè m di bon, genlè se moun lakay mwen k ap endike misye ki zak m ap fè nan peyi a konsa. Paske nèg la pa ta ka konnen m byen konsa. Gon lè misye rete l di, si se lapriyè k kouri dèyè w lan zòn nan, bouke fè malfektè lan zòn nan, m di bon, m fèk vin, nèg la fèk vin pou nèg la konnen se kou yo kouri dèyè m. Se Lespri de Dye k ap dikte l di ki moun mwen ye wi. M di bon, ou poko gen kay, ou poko gen legliz, ou vin la lan pawòl sa, si m kite w fè legliz, li p ap bon pou mwen, m ap gentan manje w ak tout timoun yo anvan w fè legliz la. M leve yon granm maten, madanm ni te gen yon ti boutik bò kote m nan. M di bon, m pral detounen yo, m pral rale tout lajan yo nèt avèk ti mari. M chita, m ap tann misye. m wè misye ap vini. M di, vwazen, vini m pale w. M di, monchè, gon kafe la, m pa gen monnen, se gwo biye m gen nan pòch mwen. Ou voye kèk timoun la ban mwen, m a pran yon ti kafe pou kèk goud. Misye di m pa gen goud non, se yon 5 goud m gen. Li ban m 5 goud la. Menm kote pastè ban m 5 goud la, m vire m antre lakay mwen, m di bawon, nou pral lave men yo nèt. M chache fab mwen, digo mwen, dlo mwen, klowòks mwen, m di gade, pou n al lave men yo. Pou yo pa janm fè yon goud ankò, pou m ka kouri dèyè yo nan zòn nan. Apre 7 jou, m pran menm 5 goud la, m pral depoze l nan tiwa yo pou tout kòb vin jwenn mwen. Li 6 è, yo poko ouvè. 7 è, m tande madan pastè ap priye anndan, m di fè vit fin priye non. M pran ti kòb ki anndan an. Madan pastè, lap ouvè, m plap, m parèt. M di madan pastè, vann yon ba savon blan ak yon ti digo, yon ti fab, yon ti klowòks. Li ban mwen li, m ba l menm 5 goud mari li te ban mwen an, li rale tiwa l mete l. Kou l fin ban m moni an, m vire, m di ti mari, ann ale. M konnen m pran ti mari. Lè m rive anba perestil mwen, m mete monnen an ak tou sa m te achte yo, m di gade, al ranmase tou sa nou jwenn. Vè midi m parèt lan kwi a, m pa jwenn anyen, m di a, sa k pase? Aprè midi m parèt, m pa jwenn anyen, m di o o, sa k ap pase konsa a? Demen maten m pa jwenn anyen, m di a, m genlè gon pwoblèm. M di bon, te m manje misye pito. Men chak vandredi, 4 è di maten, m konn tande misye pral nan kowòt ak moun li yo, l ap chante leve nanm ni ak solèy la. M di, m di, m di, gon jou ou pa konn ki nanm pou al leve ankò. M gon bann yo rele pèdi pa chache, Miragwàn, m voye chache li. M gon lòt ki soti Akayè yo rele Vap Vap. M di mesye gon vakabon k al nan pastè, li poko menm gen legliz, genlè se pou nou li t al pastè. Misye pa janm pale pawòl nan bib la, se tripotay li fè. Yo di o, jenn bezwen bèf anba a monchè pou n moulen kann, jenn gason sa ap betize, ou pa voye yon kòd nan tèt li fè l rele moun. M di misye, misye pa mache lannwit, se sèl chak vandredi 4 è di maten, misye pran lari enpoze m dòmi. Yon jedi swa nèg yo vin jwenn mwen. Nou bloke Bon Repo 42 sou wout Kafou a. Depi 11 è n ap banboche. Li vin 4 è m pa tande misye. Nèg yo di, a, misye genlè konnen wi. Misye genlè p ap sot aswè a. M di non, se yon frekan, li p ap pèdi vandredi maten l. Vè 4 è 5 minit, m tande moun nan k ap chante leve. M di mesye, men leve pran lari kounya wi. Men misye nan lari a kounye a. Nou gon pèlen yo rele ploum. Ploum sa menm si w fèt an fè, depi w janbe l, se pou tounen bèf. Se pou rele mouu, bèf pou tounen. M tann pèlen atè pou misye. M tande madanm li di, pastè tann mwen, di mesye madanm nan soti tou wi, nou pa gen pou vach la. Nou tann pèlen pou vach la. yon towo pou vach. Misye ap moute, l ap chante leve nanm ni. Tank l ap moute, nou menm n ap fè aranjman nan lari a. Lè misye vin rive lan prèske lan kafou a, nou seke kafou a nèt. Kounye a m pral fè tout moun nèt pran fòm bèt. Sot an moun vin bèt. M ap chante, Wi, yaya wi, wi, yaya wi, tanm koli manko, jèn jan mini male. Nou tout tounen bèt. Lè pastè a rive ak madanm ni, Lan mitan kafou a, te gon gwo pwojektè. M gade bouwo yo, m di gade, pran pèlen an, tout moun tèt anba, kat pye atè. Limyè a pow! Limyè a sote lan. M santi yon kòd k ap trennen m, tèt mwen ap gwo, m di mesye rete, rete, se mwen nou pran, se avè m nou prale, lage, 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 se mwen, se mwen, se mwen, se mwen nou pran. Lè mesye yo depoze pèlen an, lè sa m vin gon souf, de pye m vin tonbe atè plap sou de pye m, lòt kat pye yo vin antre, m gentan fè kat pye m ma tounen bèt wi. De men m gentan lonje m al tounen bèt wi. M gade m wè don pastè Sèj Sena ak madanm ni k ap travèse, k ap chante. Pinga ou gaspiye tan ou pa gaspiye. Veye w jodi a pou dènye jou. Anplwaye talan ou yo byen, non tout va jije ala. Sèvitè a travèse lamè wouj a pye sèk. Li rive devan. an, mete l nan panye pou mwen. Se sa k pa pwason yo pou rejete ankò. Men si pastè a pa t yon pwason, si li pa t pwason, li te tou la, wi. Konbyen moun ki la ki santi se pwason li ye maten an? Konbyen moun ki santi se pwason li ye maten an? Se nan panye a l prale. Ba moun ki bò kote w la lanmen, mande l jou triyay la, ki kote y ap mete l li menm? Ou bezwen konnen maten an, èske si se nan panye y ap mete w, oubyen si se jete. Men lè se jete yo jete w la, byeneme, m ap di w ti bagay. Ou wè peyi w la, gen pifò moun ki mouri, se tou vivan yo antere yo wi. Figure w byen ou tonbe w mouri, tandiske ou menm ou konnen w pa mouri kote w kouche a. Depi la konsyans ou kòmanse ap atake w wi. Tout moun k ap rele pou ou tande. Y ap kòbi ap vin pran w lakay ou tande sirèn nan. Ou di, a se mwen y ap vin pran la a wi. Y ap leve w, mete w nan sivi a, mete w nan kòbi a, ou konnen. Ou pa ka di ou pa prale. Quelle la peine. Ou pa mouri, men jan w ye a, jan malfektè a mete w, jan nou mete w la, se kòmsi w te mouri. Ni pa gon doktè o mond ki gon syans nan men l ki pou wè ke w pa mouri. Se sèl ou menm kote w kouche ak Bondye, ak mwen k fè w sa a ki konnen ke w pa mouri. Ou rive nan mòg la, menm lè yo te mete w lan yon tiwa, ou poko janm mouri toujou. Paske sa n met anndan w lan, se yon chalè. Sa fè si ou ret lan kay ou, ou pa lan mòg, nou fè w bay san lan bouch, san lan nen, kòmkwadire chalè k ap soti, kòmkwadire se rete ou pa ka rete, pou yo prese vit antere w. Sa fè lè w rive lan frechè a, tank chalè ap soti, frechè k anlè a ap kalme, lè sa w vin santi w alèz, yon sèl bagay ou grangou. Gòj ou sèk, ou ta bwè dlo. Tout goumen w goumen pou ta ouvè bouch ou, nou kranke machwè w, ou pa ka mande dlo a pou w bwè. Gòj ou sèk kote w kouche a. Lè mesye k lan mòg yo deyò ap manje, ou tande y ap manje, ou ta rele yo mande yo ti kal, ou pa kapab, paske machwè w sere. Poukisa ou te lan lanmè a, ou te pran pòz pwason, ou pa t pwason? E w te lan lanmè a. Ou antre lan filè a, men w pa pwason. Yo jete w. Kounye a la, ou vin gen pwoblèm. Si w gen moun k ap soti lòt bò, jou antèman w, pou yo di toksi w, doktè k ap vin fann ou an pa konnen ke je w klè. Li pa mande paran w anestezi. On pikan pike w e l fè w mal. Ou sou tab la kounye a, ou tande bri kouto a yo. Doktè ap manyen w konsa, w ap ou ta vle rale kò w, ou pa kapab. E doktè a pa wè ke w vivan. Se ou menm ki santi ke w vivan. Doktè a pa wè si se yon krim ke l pral fè. Si se li k pral touye w, ou potko janm mouri. Se kout kouto k al touye w. Lè doktè a koumanse mete kouto sou ou, sa fè gen moun ki konn vomi, gen moun ki pise, gen moun ki watè. Soufrans la twòp pou ou. Paske ou pa anestezi pou y ap mete kouto sou ou e je w te klè ou menm. Mezanmi konbyen moun la ak lan lanmè ak pa pwason, men si w pa pwason kouri vin la. Si se pa pwason w ye kouri vin met ajenou la. Di le Seyè Jezi m ta renmen jodi a pandan m lan lanmè a pou se pwason pou m ye, jou triyay la pou se lan panye pou yo mete m. Se lè sa a ou vin pèdi konesans, ou vin mouri fizikman, paske doktè a dekrape w, li retire tout trip ou, li retire sèvo w. Se lè sa w mouri fizikman, ou pa konn anyen ankò. An bon soufrans ke yon bèt pa ka sipòte. Men rezilta w, lè w lan lanmè a, ou fè sa w vle, ou met lang ou kote w vle, ou al kote w vle, ou di sa w vle ak lang lan bouch ou, tandiske men w pa konnen gon triyay ki pral fèt, byeneme. Se lè sa a ou resi mouri wi. Si yo pa toksi w, nou, yo antere w, si n pa bezwen w a tout kò fizik la, ou vin mouri vè 7 è, 8 è diswa, ou lon sèkèy, ou lon twou. Ou pa ka pran respirasyon. Kounye a ou koumanse swe lan sèkèy la. Ou koumanse graje kò w, graje kò w. Flèm sot lan nen w, flèm sot lan bouch ou, ou mouri toufe nan tou a. Se lè sa w al mouri wi. Ou pa ka rele. Pandan y ap bouche w la w tande. Ou pa ka di, fè pa m non, pa bouche m. Chak moun ki la maten an kalkile wi. Ki lan lanmè ak pa pwason. Si w pa pwason maten an kalkile wi. Ou rive, yo rive nan simityè a, wè y ap antre w konnen. Y ap voye w lan kav la w konnen. Ou tande bri ti wal yo k ap mete wòch devan w, k ap mete blòk devan w, ou pa ka di pa fèmen w. Ou ta di sa men w pa kapab. Tout efò w fè w pa kapab, paske sa k sou ou a, li anestezi kò fizik la. Men tout anndan w vyèj, ou pa gen menm anyen menm, ou tande, ou gen tout konprann. Se ògàn yo k pa ka. Men w cho kou dife. Moun sa cho kou dife paske l pa mouri. San l pa kowagile. Li cho kou dife. Sa k fè, pafwa, lè yo mete yo deyò, yo konn ap swe pandan yo nan sèkèy la. Paske chalè a kòmanse boule sou ou. Ou pa mouri. Lè nou pral chache w a tout kò a, nou pa kite w mouri nan tou a. Nou chache konnen nan ki peyi yo pral ak kadav la. Yo te mèt pral antere w sou tèt mòn sa a, kote kabrit pa ka moute, gen bwat alimèt, n ap fè l fè elikoptè, pim, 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 l al pran w. Se yon sèl kote yo ka sere w wi, sèl anba wòb towo a yo ka sere w wi. Pa gen kote y ap sere w non, byeneme. Yo mèt mete w sou yon zile, pa gen wout machin. Gen laye, n ap fè l fè yon chaloup, epi pim, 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 l al pran w. Pa gen kote yo prale pou nou pa al chache w. Kounye a la a, nou jwenn ak foseye a, nou ba l 1000 dola. Gon pèlen nou fè ak vètè pou n mete l nan twou kote y ap mete w la, pou w pa gentan toufe lè yo bouche w. Pase sante w la, ou pa gen anyen. Lè n vini kounye a la a, nou pete bouch kav la, nou rale sèkèy la. Sa k te sou ou a, m retire l. M di w, fè yon ti chita. Ou kenbe kan sèkèy la, w chita. M di, ban m men goch ou. Ou ban m men goch ou. M di w, kanpe, ou kanpe. M di w, leve pye goch ou, ou leve l. Epi m mete epeng ti tèt anba pye w, m di w, mete pye w nan. Lè pye w tonbe plat! Epeng ti tèt lan ba l, lè l tonbe sou ti grenn wòch, l ap pike menm. Yo mare, nou mare w de bra dèyè. Nou mare w de bra dèyè. Kounya la a, nou te pote yon sak ki gen zo moun ki mouri deja. Nou vide sak zo a lan sèkèy ou a, nou mete zo tèt, zo men, zo pye, nou voye zo yo lan sèkèy ou a byen. Rad lanmò la, nou mete l nan sèkèy la tou, n al a rad pa n met sou ou. Kounya nou bouche sèkèy la, nou mete l nan tou a menm jan. Poutèt lè y ap vin ak yon lòt kadav, lè yo pete bouch kav la, pou yo ka jwenn zo, pou yo ka konn se zo w ki la. Se lè sa a nou ba w baton, kò fizik la la, nou di w rele men w ap pase, ou pa ka pa rele, paske se pa nanm ou k la, se kò fizik la la, baton an fè w mal, ou konsa. Epi ti tèt anba pye w, w ap twote anba baton, ou rele men w ap pase. Poukisa ou te nan lanmè a, ou pa t pwason? Maten an, èske w pa ta vle vin pwason si w pa pwason maten an? Si w se pwason, pwofesi a di, triye pwason yo, mete l nan panye pou mwen. Se lan panye ou prale. Men lè w pa pwason, yo rejte w, yo lage w lan lanmè ankò. Kounye a la a, nou mennen w lakay nou. Lè n rive, nou mare w lan poto, nou fè w yon ansyen zonbi, ba w 57 kout baton, fò w konn se zonbi w ye. Chak maten kounye a, n fè w tounen bèt. Al moulen kann Leyogàn, al Dedin bwote diri, al Lagonav bwote pichtach, fè w tounen milèt. Lè l sizè, yo fè w tounen moun. Gon bagay rele fòmòl, nou flite l tounen w, nou fè w egare. Jwe nan sèvo w. Nou ba w manje san sèl, paske si w jwenn ak sèl, w ap gen konesans, ou ka tounen lakay ou ankò. Paske w pa t mouri, tout kò fizik ou la. Men sitiyasyon ou fè tout tan sa a an esklavaj kay yon moun. Paske paran w te di ou soti nan soufrans. E se kounye a w ap pase mizè. Kounye a, lè pou mouri tout bon an, depi nou wè ou koumanse gen lafyèv, kò koumanse pa bon, si se bourik nou fè w tounen, nou kite w an bourik la, ou vin mouri an bourik, nou gade tèt nou, tandiske paran w te ba w bèl kouwòn, fè bèl antèman pou ou. Lè w resi al mouri ka malfektè a, ou mouri an milèt, an vye bèf, yo grate tè mete w. Maten an, chak moun ki la, pale a konsyans ou maten an. Pale a konsyans ou maten an, byenneme. Pale a konsyans ou maten an, kounye a la. Lè w mouri fizikman kounye a la, nou pa itilize w fizikman, nou pran nanm ou. Yo te jete w. Ou pase mizè. Nou fè w sèvi mò. Nou voye mò a sou moun. Jezi li menm, li te kontre ak nonm nan ki te gen mò sou li. Li te pase yo lòd pou soti. Oungan pa gen fòs Jezi. Sa baton, se kale pou m kale w pandan w sou moun nan pou m fè w pale. Si yo mennen w la, priyè ap fè mò a pale, men anba peristil la, m pa gen priyè, se baton m gen, kale m kale w. Tandiske kò w anba tè l ap pouri, lespri w sou yon lòt moun ap pran baton. Yo te jete w nan triyaj la. Kounye a la, si se lakay mwen w vin trete m vin kale w, m retire w, m ap bezwen mò pou m voye sou lòt moun, kounye a w tounen yon zouti nan men malfektè a. Kounye a m fè w tounen yon ti zandolit, m mete w nan yon boutèy, m sere w pou lè yon lòt moun vin voye mò sou lòt moun, pou m ka jwenn ou pou m voye w sou lòt moun. Kounye a m voye w sou lòt moun. Si san savo moun nan moun, paran l vin pran l mennen nan savo pou l al trete. Ougan savo a retire mò sa a anba baton wi, sa fè 2 seri baton w pran deja wi. Sa fè 2 seri baton wi. Li kenbe w jiskaske ou rive nan yon sitiyasyon lespri a pa kapab gen fòs pou l maltrete moun ankò. Kounye a dènye ougan k vin pran w lan, L al lage w yon vye simityè, kounye a w tounen yon vye nanm, ou tounen gede, w ap pale lannen, plen figi w koton, fè makak. Poukisa? Paske yo te jete w nan lanmè ankò. Yo te moute avè w, ou pa t pwason, yo te rejte w nan lanmè kounye a la a. Kounye a, ou menm ki te nan lanmè a, se pou malfektè ke w ye kounye a, byeneme. Maten an, konbyen moun ki la a k ap pran konsyans maten an? Èske w ap pran konsyans maten an? Ou lan lanmè a, kisa w ap fè? Èske se zèv ou pwason? Men lè ou ranpli zèv, yo pa ka jete w. Malfektè pa ka fè w anyen. M te gen yon maladi lakay mwen, m pa ka trete l. M pa ka trete l. E gen lajan. Gen anpil kòb. Ougan wè kòb. E nèg la sa l fè tetanòs li fè, m pa doktè. Lè m fin retire tout plan lajan madanm nan nan men l. Gade, te m di w, moun ki pa gen Jezi a, se kwè bèt ke w viv wi. Men aprann byen, kèlkeswa sa w fè, w ap peye l kanmenm. Pa gen anyen k ap rete pini. M di madanm nan pou m trete mari l, fòk se lan 7 bann zobo pou m al achte l. Madanm nan pa gen kòb ankò, kòb li fini. Lè l tounen vin kote m, li di, papa, m pa gen kòb non. Se 3 ti pyès kay mwen genyen. M di, machè, sa w ap di m la? M bon m bay moun malad. Degaje w, li di m, m pral vann li. M di, degaje w. Menm kote l vire a, m rele yon sekretè, m ba l kòb, m di, al ofri l kòb sa pou kay la. Paske tèt li cho, l pa ka pa ban mwen l. M voye achte kay la nan men l. Li ban m resi. Kòb la m ba l ap tounen vin jwenn mwen, se pou mwen kòb la ye ankò. Egal m pran ni kòb la ni kay la. Quel crime! E nèg la m p ap ka trete l, nèg la ap mouri kanmenm. Madanm nan gen 6 timoun. 6 pitit wi. M pran kay la. Mari a vin mouri. Te rete yon 3 santyèm tè lan lakou a. Li kouri kote m. M achte 3 santyèm tè a. Kounye a m lage l nan lari nèt a timoun li yo. Kòm mechan. Apre antèman mari a, m mande l kay mwen. M mete l deyò. Apre 8 jou m pase lan machin mwen, gon lapli k ap farinen. M gade m wè dam nan ak twa ti moso katon, ak de twa ti pikèt l ap pike, 6 timoun yo bò kote l. L ap fè yon tant pou l dòmi. Men si Letènèl ta wè frè Dodo kounye a la, pou m ta met an tèt mwen, Bondye ap pran m al lage m nan syèl konsa, Bondye ta wè m mechan. Se pou m peye l. Frè m ak sè m yo, lè l sonnen, m wè se madanm nan k rele mwen. M di sa l gen, li di m gen pwoblèm. Gen twa misyonè ki te konn peye kay mwen pou mwen. Men depi nan mwa jen, yo di m yo p ap ka peye l paske gen pwoblèm lajan yo. Tout sa yo ofri m nan yo, m wè l p ap bon pou mwen. Paske m te ekri yon liv, Le catholique et le vaudou. Gen lè, yo menm yo lè ekimenik, m pa t konnen. Yo di m fò m ta antre liv la, fò m pa ta pale de Mari. M di, a, lè m al preche, se pa mwen ki preche, se Sentespri. Amwens kontrè Sentespri Bondye, yo ta di lè frè Dodo ap preche, men sa pou l di. Yo pa dakò, yo pa peye kay la pou mwen. Jedi 23, blan yo ak yon pastè ayisyen ke m konn preche pou li, wi, pastè ayisyen, wi. Y al aji de pè. Yo pran bagay madanm nan, kòmanse mete l deyò. Pastè ayisyen an, wi. Moun mwen l ye, wi. Predikatè parèy mwen, wi. Madanm nan di m, li deyò! L ap kriye, m di non, pa kriye. M te fè 6 pitit yon madanm dòmi nan lari, fò 5 fwa m dòmi nan lari tou mezanmi. Wi, frè Dodo ap sove, se nonm nan, men sa m te fè yo, se pou m peye yo anvan m mouri. Se nanm mwen k pral nan syèl, men tout zak mwen te fè yo, m pa ka pa peye yo, fò m peye yo. Wi, m te pran kay moun nan, m pran lajan l. Pitit ap dòmi nan lari, jodi a anvan m mouri, se pou m kanpe, pou m wè pa m y ap dòmi nan lari tou. On appelle ça la justice de Dieu. Qui frappe par l'épée, périra par l'épée. M al opere nan zye sa, m pa wè byen ladan l. Depi 8 è m ka doktè a Petyonvil, jiska 5 è zye ap senyen. Lè doktè a pa ka fè anyen, m di dòk, m ap voye chache 3 pastè Petyonvil priye pou mwen, paske m se yon evanjelis. Te gen de twa enfimyè ki anndan klinik la ki konvèti, yo vin priye pou mwen. M di dòk, m konn sa m genyen. Ou pa ka fè anyen pou zye a. Li di m, poukisa? M di, lè m te aji mal, m te lan ougan. Lè m soti leswa, flach mwen. Moun m pa vle touye, m flache w, m pete je w. Se nòmal pou je m pete tou, byeneme. Sa pa ka sòti de la, byeneme. Bondye est juste. Bondye pa enjis, m pa ta kapab fin touye tout moun sa yo pou m konnen, pou m kouri vin konvèti, pou yo pran m lage m nan syèl la, pou m pa soufri tou, men se pou m soufri tou, byeneme. Se pou m soufri tou, byeneme. Bondye ta pran enjis. Bagay, ala moun ke w ta touye, ala kay pastè ke w ta kase, ala zenglendo w ta fè, san ni pran w al lage w nan syèl la, non. Non, depi anwo y ap triye papa. Se pou peye sa w te fè a. Apôtre Paul, li te jemi ak yon maladi, yon echad. Malgre Paul ap trete moun, Rad Pòl a t sou maladi, maladi a trete, men Pòl pa t ka trete. Kris di Pòl, Pòl, ma grâce te suffit, se gras Bondye k kenbe m la, byeneme. Men sa w te fè w ap peye l kanmenm. Menm lè w vin jwenn Kris. Alon levanjil ki t ap fasil. Alon levanjil ki t ap dous konpè. Ou nik touye moun, ou touye moun, ou touye moun, ou touye moun, ou touye moun, lè fini, kouri vini non. Jezi ap pran nanm nan, men kò k te travay pou sa, se pou peye l. Mesye a te sou kwa a, Jezi di l, Aujourd'hui tu seras avec moi, men kò fizik la te ret mouri sou kwa a, avèk mak klou an k te soufri, se nanm nan Kris te pran. Sa w fè dan la chè a, chè a ap peye l kanmenm, byeneme. Pa konprann w ap fin pale moun nan mal kont kò w lè fin non. Anvan w mouri, y ap pale w mal jiskaske w dekouraje tou, byeneme. Se te djòb ou l te ye, se pou w jwenn sa w te travay la. Y ap mezire w ak mezi ke w mezire lòt moun nan, byeneme. Sa k fè jodi a m pa pè anyen si m lan dezè a jodi a. M pa ta kapab fin fè tout bagay sa yo pou m kouri vin la, anben levanjil la se kote yo kache malfektè? Non. Ou p ap malfektè ankò. Men sa w te fè lan malfektè a, kò a. M gon maladi ki p ap janm trete. Wi. Sa k fè, le pli souvan se kanpe m ka kanpe. Fè chita p ap bon mwen. Sa fè pou m vin Okap kounye a, m pa ka vin nan machin. Se avyon mesye yo peye pou mwen. Pas Asèn peye pou mwen. Fè chita pa, depi m chita, m fè inèdtan chita, m ap pise lan bouch. Tout doktè di m pa malad, m fè operasyon yo di m pa gen anyen. M vin wè, se pil krim m te konn fè yo. Mete pikan anba pye moun. Fè tout zak sa yo. Se yo m ap peye kounye a, byeneme. Fò m peye yo anvan m mouri. Fò m peye yo. Maten ou menm ki la! Kisa w wè nan lanmè a? Men, si m te yon pwason, m pa t ap fè tout zak sa yo. Se paske m pa t pwason. Maten an, ou menm ki la a, amne konsyans ou maten an. Amne konsyans ou, byeneme. Frè Dodo gen 75 an, premye pitit mwen gen 14 an, quel crime, paske tout sa m te fè yo, m te gentan manje yo nan dyab. Manman m te gen nou 3, 2 fi yon gason, m bay tou 2 sè m yo, gade yon bèl dam konsa, ta ka sè m, men m te gentan bay li, byeneme m pa gen sè. Men lè m t ap bay li a, m pa t wè sa non, se jodi a, pandan m gen limyè a, m vin wè se yon krim ke m t ap fè, byeneme. Pandan m vin ap viv wè moun nan, m vin wè se bèt ke m te ye, m pa t janm moun, byeneme. Maten ou menm ki la. Maten ou menm ki la. Pale a konsyans ou maten an. Pale a konsyans ou. Kèlkeswa sa w fè a, Jezi, li di w vin jwenn li, l ap ba w repo, repo espirityèl la. Men met an tèt ou, pa gen anyen k ap rete enpini. Pa gen anyen k ap rete enpini. On appelle ça le tribunal de Christ. Si Jezi pa t kole zòrèy sòlda a, zòrèy Pyè t ap koupe tou. Paske Jezi te entèlijan, li konn si ke zòrèy sòlda ret koupe, y ap koupe zòrèy Pyè tou. Li pa pi pran, di non Pyè, qui frappe par le père, périra par l'épée. Maten an, ap yon mesaj konsa. Tout moun ki la ki pa pwason maten an. Pa met tèt ou deyò, ou gen dwa fè sa w vle non. Non, e pa vre. Paske gon zye k ap gade w maten an. Yo voye yon pastè Miragwàn anfas mwen an, men lon ti legliz an bwa ti legliz la te ye. Apèn si te gen yon senkantèn de chèz anndan an. Le dimanch maten, se prèske yon pakèt timoun k ap bat men, potko gen afè. Lè pastè a rantre Miragwàn, li wè sa. Misye se yon pastè ki pwogresis. Apre 6 mwa, legliz koumanse twò piti, legliz vin ap kraze. Men gen yon lòt pastè pi wo a, gwo potanta, ki gen yon gran misyon. Misye gade l wè sa, li p ap pwogrese, tèt li vin cho. Gon lè m ap pase nan machin mwen, misye rete m, pastè a rete m. Li di, Ajimal vini m pale w. Misye di m, ou genlè pa Ajimal ankò. M di l, kijan pas? Li di m, bon, ou la anfas ou a, ou kite nèg la sot byen lwen, vin ap fè.